Bon, timoun mwen yo, madanm mwen. Papa. Kòman nou ye menm? Nou byen, papa. Nou anfòm? Wi. Ah, papa nou vin a yon sipriz pou nou, wi. Ban nou, papa. Lage l nan lestomak. Ah, ok. Madanm, ou anfòm, cheri? Cheri, m byen, mon amour. Ou anfòm, bebe? M anfòm, cheri. Sipriz k ap tonbe. M kontan, cheri. Bon, e timoun mwen yo, m gen 5 timoun avè w, pa vre, madanm? Wi, cheri. Ok. E m pati, m gen anpil tan lòt bò a. Wi, cheri. Men m antre la, m vle fè yon bagay pou timoun mwen avèk tout ou menm. Wi, cheri. Mwen ti kè m kontan. Ok, bebe? Wi. Ok, se yon sipriz m pote la. E timoun mwen yo, nou pral pati. Wi, papa. Sa bon, wi. Cheri, ou pral pati. Cheri, tout bon? Wi, bebe. Oh, cheri. Ou pral pati, cheri. Nou prale. Paske m ap redi lòt bò a lontan pou m antre nou. Sa gen kounya la. Kounya la, demen si Dye vle, cheri, mwen pral fè ADN pou 5 timoun yo, bebe. Cheri. Wi, bebe. Sa w di w pral fè, cheri? M pral fè ADN pou 5 timoun yo, cheri. Pou 5 timoun yo? Ou konnen lè w pou w vwayaje avè yo, pou w al avè yo, y ap mande ADN. Cheri, di m t ap di w a, cheri. Ou pa bezwen al fè tès ADN ankò, cheri. Ou pase twòp mizè avè nou, cheri. 5 timoun wè m gen avè w yo, cheri. Se dènye a ki pou ou, cheri. Kisa? Manman! Manman! Nan rèv wi, manman. Ann ale, Tètè. Tètè, e sèl ou pou mwen, ann ale. Mezanmi, gad yon kout pik! Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon.